bouzen, sa m pral fè? Ou pa tande sa k gen deyò a? Mache! Sa ki gen deyò a? Se pa levanjil ou ye? Bon se levanjil ou pè deyò a? Gade istwa mesye, anben blofe wap blofe m? Zòt ka sa konprann. Hein? Depi lè m ap chache lòd, zòt ka, m di lakay granmoun gen lòd, hein? M di lakay granmoun gen lòd, zòt ka. Nou te vle fè m konprann dèyè mòn gen mòn. Monchè, dèyè mòn gen mòn vre, men, se pa dèyè mòn sa. Ou te di m, zòt ka, ou ka disparèt. Epi w la toujou, zòt ka. W ap pran tout kout pwen sa yo nan men dyab la, zòt ka. Epi w la toujou, zòt ka disparèt. Ou pa di m, zòt ka, ou ka disparèt. Disparèt, zòt ka. Yo mete w ba yon zonbi manje, yo mete w travay, hein, kounye a la, w ap eseye sove. Ebyen zòt ka sove non. Nan di zòt ka, zòt ka eseye sove anba men dyab la, mesye. Hein, yon dyab ki kontwole tout mond lan, wi. Hein, yon dyab ki kontwole yon mond. Kounye a men zòt ka ap eseye sove. Antouka, men zòt ka sòti non zòt ka. Aprè si pa gen veyikil zòt ka. Ebyen, sèl fason ou ka sot la, avèk volonte dyab la zòt ka. Zòt ka, mwen ti sonson wi zòt ka. Hein, mwen ti sonson wi. Men nou la, ou panse ou ka echape nou zoga? Se pa vre monchè. Gade, gade, gade ti zoga k fèt avanyè la, hein. Mesye o. Dyab la gon jan l pral bat ou an chèlbè. Hein? Men zoga gon jan kòmsi l t ap manke jan l ap fè a wi. Mesye zoga. Men m ta renmen lese sove ankò wi pou m ka. Wè lavi? Èske w wè lavi? M t ap dòmi nan kamyonèt. Kouzen m mete m deyò a minwi. A minwi avèk yon timoun. Pou mizè m konnen m pase nan kamyonèt sa a. Humm kounya jounen jodi a gad yon bèl kay gad jan m alèz m chita sou yon bèl kanape lòt satan m tèlman pase mizè nan al achte ti bonbon pou m bay ti Johnny manje yo pran l fè konbyen jou m ap dòmi nan lari anba pye bwa. Humm wè lavi gen revè wi mesye. p ap janm bliye jou sa. Yè m pa t ka manje yon pen. Kounye a Dye fè gras. M ka manje yon pizza. Wi. Gad sa Bondye ka fè. Bondye gran, li fidèl. Kòman pou m ta fè bliye gras Bondye? Jezi o, gade jis kote ou mennen m, ou fè m sezi o, m pa t panse se la ou t ap mennen m. Pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t genyen espwa, ou leve tèt mwen. Mèsi Jezi, mèsi. Pou kote m soti, pou mizè m pase, jan m te imilye, m pa t genyen espwa, ou leve tèt mwen. Mèsi Jezi, mèsi. Sèl Bondye wi ki ka fè sa. Hey, pa t menm gen espwa. Ou ta mèt gen 15 an, depi wè m deside di konsa m pa pral fè nou kay. Ou pa ka fè m sa, ou pa ka fè m sa, ou pa ka fè m sa. M ap al avèk kay la non. Banm di w bagay, se biznis m genyen wi. Dwe mwen biznis mwen, m pa konn ni manman ni frè ni sè. Ok, ou pa ka peye m kay deyò. Brother, ban m di w yon bagay ki trè senp. Poukisa se kounye a ou chwazi fè sa? Pandan ke ou tande ke travay mwen boule, poukisa se kounye a ou chwazi pran desizyon konsa? Ou pa ka peye m, se biznis m genyen, m pa konn sa k rele biznis lan. Ki pwoblèm? M pa ka peye kay la? E aprè m pa ka peye? Ou pa ka peye. Se kounye a m pa ka peye kay la? Kay la gentan bout mwen la? Konbyen tan ki rete? Menm si kay la te, menm si kay la te bout boule, ou te sipoze ban m yon delè. Ou pa ka kouri pran desizyon konsa. Ki bagay delè? Ou pa gen dwa konn sa m gen. Se biznis m gen. M pa nan bagay delè, se pa bon. Konbyen tan ke m gen m ap fini kay la? Kèt mesye. Neo di l pral andeyò. E mwen menm? Non, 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 non. Menm pou jwèt m pa ka kite yon bagay konsa pase. Deja se nou menm ki te pran desizyon nou. Nou te ansanm. Epi, pou kounya pou bagay yo pa bon pou nou, pou se kay fanmi pou l ale. Sa m dwe fè? Sa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Kèt. Pou Pauline ta mete m deyò menm jan m te mete sè Lova deyò a. Pou Pauline ta mete m deyò menm jan m te mete kouz deyò a. Hein? Mon Dieu. Non. Èske Èske se paske mwen te mete sè Lova deyò a ki fè sa vin rive konsa? Paske yo toujou di, ou fè mal, se mal ou rekòlte. Ou fè byen, se byen ou rekòlte. M pa kwè se yon bagay konsa. Yon bagay nan yo pa ka konprann. Malgre m di sa, li pa konn si se verite, si se manti ke m ba li. Se pa tout kè m mwen te mete sè Louva deyò. M esplike l, m di l men sa ki pase a. Li pa konprann. M santi se yon fòs, se yon moun k ap fòse m pou m fè sa m fè a. Vwala le ka. Petèt se yon etap li te ye pou sè Louva. Ou anfòm? Wi. Ou wè sa Bondye ka fè pou nou? Wi. Ou wè jan nou alèz, ou wè yon bèl kay nou gen? Wi. Se tou. Kounye a, ou sonje kote Bondye te pran nou? Wi, m sonje, wi. Ou sonje mizè w t ap pase lè m al achte yon ti bonbon pou ou, lè m vini m pa jwenn ou. Sonje? Wi. Men sa Bondye ka fè. Ou wè jan Bondye gran nan lavi nou? Men sa w konnen n ta fè la. Genlè nenpòt jan sa ye, n ap fè yon jan nou fòse misye a pran nan kòb la wi. Wi. Pa panse sa? Wi, l t ap bon. Ah, ok. Paske w a imajine nou te ka yon kouzen. Nou pa t bay yon goud. Nou t ap viv ka yon kouzen. Kouzen an arive mete nou deyò, nou vin ap dòmi nan yon kamyonèt. Kounye a, sa w panse? Kounye a, si nou pa bay mesye sa a yon moso nan kòb sa a, l ka mete nou deyò ankò wi. Wi. Kounye a, men si nou ba l yon moso, n ap santi nou pi yon ti jan asire paske nou, ou konprann, nou depanse kanmenm. Wi. E sa n ap fè? N ap fòse l, epi n ap pale avè l, petèt l ap pran yon moso nan kòb la, epi pou n ka pi alèz. Men konsa tou, poukisa se mwen menm ki te chwazi nan pozisyon sa pandan se mwen menm ki t ap ede l? Kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè? Kisa m dwe fè mesye? Tout pwoblèm yo moute yon sèl kou. Tout pwoblèm yo vin yon sèl kou. Tout pwoblèm yo vin yon sèl kou. Oh, le ciel! Oh, oh! Kèt! Èske kounya mwen pa vle Neyou ale andeyò? Èske kounya m ka di pou l al jwenn sè Louva? E mwen menm kisa m ap fè? E si toutfwa Pauline ta mete m deyò jan ke l di an vre, kisa m ap fè? Èske m ap ka al kay sè Louva? Menm si l ta asepte m nan kay la, kòman m ap santi m pandan se mwen menm ki te mete l deyò? Kèt. Gade imilyasyon mesye. Imilyasyon mesye. Sa m fè, sa m fè, sa m fè, sa m fè, sa pou m fè? Fò m ta chèche wè Pauline ankò jan ke m te di an. Chèche pou m ta chèche wè Pauline sèlman pou m pale avè Pauline. Pou Pauline ka eseye konprann sa. Madam Esther, sensèman m pa gen mo pou m remèsye w pou jès la. E nan lavi, chak fwa moun fon don avè w, menm si se nan travay Bondye ke l envesti, ou sipoze remèsye l konsa pou l pa janm sispann ede moun. Men ou te ka di m sa nan telefòn frè Waly. Bon. Fè m vin jis la a. Dèfwa gen de remèsiman ou anvi di yon moun, dèyè telefòn nan, l pa fin ba l twòp enpòtans. Men, lè moun nan de fas ap gade ekspresyon vizaj, fason ke w ap remèsye l la, ya, sa fè l pi byen. Ou konprann? Ok, m kontan. Anfèt, m p ap ba w manti, m santi m kontan, m kontan, m kontan. E Bondye p ap manke pa beni w. Ok, m resevwa l. An pasan, mwen te wè anons ke w te fè pase pou afè radyo a, wi. Ah wi, wi. Mwen te wè sa. M te oblije fè l, m te oblije fè l. Men, m te kòmanse pale avèk yon moun pou ou, pou yon radyo. M pa konnen kòman sa ap fèt, paske li te di m ke l ap rele m. Men, malgre m potko di w sa, m pa konnen èske ou lib, piske m konnen ke ou p ap travay nan radyo ankò. M pa konnen èske ou lib pou ta eseye tante yon lòt chans ankò. Ou konprann? Pou m byen di w, nan radyo Tele Puissance m la depi kèlke tan. Se la m kòmanse. Lè w fè 12 an yon kote, w ap bay sèvis, epi pandan 12 an sa a, ou pa konn kisa k t ap regle sou do w. Ok. Nan lè ke w vin konn yon verite, w ap panse, w ap di, kèt, konbyen tan m manniganse sa? M p ap ba w manti, pa rapò avèk aksyon k pase anndan radyo sa a, mwen pè radyo. Ou wè sa k fè m pè radyo? M ap pase avèk plizyè bagay. Labib di nou sa klèman, priye, veye. Donk, ou pa gen pou lage kò bay. Se ou menm ki pou pwoteje tèt ou. Menm si gon Bondye k ap voye sou ou, men ou menm, si ou gentan konnen fòk ou bay tèt ou yon minimòm de sekirite, Bondye ap fè rès la, omwen fò ou pa lage bay. Ou ka imajine w, Si moun yo gen kouraj pou yo pran kòb nan men moun ki pa nan menm sektè avè m, sou non emisyon ke m ap mennen an, donk, yo te ka fè yon bagay ki pi grav ke sa. M pa menm di yo te ka rive moute mikwo, donk si toutfwa m pa aksepte yon seri de bagay, donk pa gen bagay ka, sa vle di, radyo an swa, pwopriyetè radyo toujou zanmi. Ou mèt wè sa gen radyo sa, radyo sa te pi gwo pase sa. Tout pwopriyetè radyo toujou zanmi. Donk si w wè m kite radyo sa, m pral tonbe nan yon lòt radyo, ou mèt wè y ap ban m bèl dan, gon koneksyon k fèt ant premye radyo avèk dezyèm radyo m pral ye a. Ok, m konprann, m konprann. Se sa k fè, kòb ke w te ban m, ou te ban mwen an, anvlòp sa m p ap ba w manti, m pa ka sispann remèsye w a chak fwa m ap pale de li. Cheri, poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm konsa? Bebe, ou konn tout bagay deja. Depi m nan yon sèl soulye, m pa wè kisa pou m ta fè la. Ebyen, tande non. Dayè, kay la, moun nan gentan pa asepte nou double l ankò. Nou pa ka fòse l. Ni nou pa ka tann se li menm ki pou vin rale bagay nou mete deyò pou nou ale. Nou ap oblije bay kay la. Se vre m te mande w pou m ale an pwovens, ou pa dakò? M pa t janm ka dakò menm. Ki jan w konprann sa menm? M pa t ap janm ka dakò. Mwen menm ki chèf relasyon an. Epi, lè ke n pran desizyon, nou pran desizyon nou ansanm, tout bagay. Kounya la pou ke w al, pandan bagay yo pa bon pou nou, pou w al wè fanmi w, pou w al bagay, e kounya e mwen menm? Menm pa prale mwen menm. M oblije pa ka ale cheri. M oblije pa ka ale. M konprann ou. Prefere ke nou rete la. Si se patat la nou bouyi na manje moun pa konn afè nou. Men rete la, se kibò cheri? Se sa k pwoblèm nan. Se sa k pwoblèm nan. An palan de sa, mwen te kwaze ansanm avèk kouz. Lè li t ap mande m kijan nou ye, kijan w ye, epi m t ap esplike l kijan tout bagay te pase, kòman yo mande nou kay la. Epi li te tou ap esplike m kòman li menm tou, li nan yon gwo apateman, li di li poukò l. Li fè m pwopozisyon pou m vin jwenn li. Oh! Men m pa konn si l. Bondye papa! Kouzen, ki moun ou ye la kouzen? Sa pa M te di l mwen pral pale sa ansanm avè w avan m ba l repons. Bon. Jan bagay yo ye la Neyou. M ap fè yon ti rapèl ansanm avèk ou pou m rive egzakteman kote m vle rive a. Si jodi a, koz kote l ye a, se mwen menm ki koz. Ou wè pafwa, yon bagay moun pa janm ka konprann nan vi a. Yon moun ka ba w desepsyon jodi a pou yon bagay, se yon etap li ye pou demen si Dye vle pou posede pa w. Men kounya la, sa m vle w konprann, pou se mwen menm ki te mete l deyò, malgre se pa avèk tout mwen menm ke m te fè yon bagay konsa, paske li deja kouzin mwen, e se mwen menm ki te konn ap sipòte l. Èske w konprann? Men malerezman sa pase konsa. Chèche l m pa t ka wè l. Bon, sa te deja fèt, li fèt. Men èske w konnen oubyen èske w panse mwen ka al kote l pou m pale de sa ansanm avèk li? Men cheri, ou di ou pa t fè sa a pwòp konesans ou. Men li menm li p ap bezwen konnen sa. Pafwa, se vre l ka resevwa m nan kay la, men l ka just di yon bagay sèlman ki deranje m, paske konsyans mwen p ap anpè vrèman. Èske w konprann? M pa ret kwè sa, m pa ret kwè kouzin ap di sa. Lè fini tou, cheri ou konvèti, ou pa sipoze gen rankin. Neyou, se pa rankin ke m genyen non. Se pa rankin ke m genyen non. Rezon. Se vre ke m pa ka fè sa m anvi fè a. Men m fon kalkil m di, prefere ke mwen bay li sou entènèt la, l ap pi bon ke si m bay li sou yon stasyon radyo. Rezon. Lè ke m fè l, l ap yon bagay ki pwòp a mwen menm e m ap konnen ke m ap fè yon travay espesyal pou Bondye. Platfòm nan se platfòm mwen kreye. E mwen gen kontwòl li, studio m ap gen kontwòl li, e travay m ap fè a m konnen li prale dirèkteman nan sektè la. Li prale dirèkteman pou Bondye. Ok, ok. W ap wè, sa w te fè m jwenn nan, m achte yon miksè, m achte mikwo, men kanmenm gen kèk ti materyèl ke m rete pou ke m ka finalize sa pou m kòmanse. Ok. Menm si m konnen kòmanse a p ap fasil. Dezyèm bagay ankò, lè ke m te nan radyo a m fè l, tele a rive yon kote, radyo a rive yon kote, men yo limite. Yo pa ka kouvri lemonn. Men m fè yon kalkil, si se atravè entènèt la ke m fè l, l ap rive tout kote. A di, atravè entènèt, lemonn vin yon pla men. Donk, moun nan te mèt ann Ewop, li te mèt ann Azi, li te mèt ann Afrik, li te mèt ann Amerik, whatever kote ke l ye a, l ap kapab tande e l ap kapab gade. Mwen sa, li vin pi bon, li vin pi, sa travay ke n ap fè kapab rive pi lwen, tout sa. Se sa k fè, olye de yon radyo kounye a, m prefere travay an liy la. Ou konprann? M pa vle di se kòmsi m pa tèlman dakò ak sa w di a non, men m prefere envesti nan sa, ou konprann? Ok, but erè ke m te fè tou mwen menm, avan menm ke m te pale avèk mesye a, m te sipoze gentan pale sa avè w. Kòmsi m twouve ke li yon ti jan jenan pou m al di l ke ah, moun nan pa deside non, tèl bagay fèt tèl jan, ou konprann? Yon jan jennen se vre. Just di moun nan gentan jwenn yon radyo pou fini. Paske se pa manti, si m gen pwòp studio pa m, se pwòp radyo pa m ye, m gen yon radyo m gentan jwenn, ou konprann? Se sa w konprann. Men jan m di w la sister, m p ap janm sispann remèsye w e Bondye p ap manke pa beni w tou. E mèsi tou paske w deplase, bon, nou fè ti pale a. Paske m te vle fè sa de fas, ou konprann? Men m ap toujou di w sa, si w vin kay Bondye, w ap pi bèl e w ap bay plis ke jan w ap bay kounye a. Ok frè Waly. Dakò sister, m kontan sa, m kontan. Ok, m p ap rete non. M kontan paske ou fè m deplase an pèsòn pou kapab remèsye mwen, sa fè m plezi anpil, ok? Ya, ya, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Dakò, ok. Dakò? Pòte w byen, ok? Dakò, a la pwochèn. Dakò. Ok. Men fòk ou konprann wi nèg. Fòk ou konprann jan sitiyasyon an prezante a wi nèg. Sa vle di Bebou m pa gen pwoblèm ansanm avèk ou. Li se kouzin mwen, pa gen pwoblèm. Olye bagay yo pase pi mal, m ap mennen w kote l la. M ap akonpanye w, men m p ap rete. Men lè ou pa rete a cheri, e ou menm kote ou prale? Men m p ap rete chouchou. M pa gen pwoblèm, se fi ke ou ye. Se mwen menm pou ki ba ou. M pa gen pwoblèm. W ap fè ti tan lakay li a. Aprè sa mwen menm, pou m ka gade sa m ka fè. M te gen sa pou m te di w mesye Colin, konsènan de kay la. M t ap santi m pi alèz wi jis pou m ta ba w yon bagay nan lajan kanbyenmèm, menm lè m pa ba w tout, men m pa santi m byen kòmsi pou n ap viv nan kay lan, pou m wè kòmsi pou m pa ba w anyen ditou. M pa santi m alèz non. E, sè Lova, mwen te gen sa pou m te di w. Ou pa bezwen enkyete w. Dayè, m gon pakèt kay. Si m ba w yon chanm kote pou w viv, m pa wè sa pral deranje m. Oke, epitou, ou la, ou itil mwen anpil. Ou lave pou mwen, manje m, m jwenn sa alèz. Anplis tou, sè Lova. Chanje w pou ou. M ka achte w, w ap ban m yon lòt moun. E atansyon! Se pa nenpòt moun. Swa manman w, yon ti rèktifikasyon madan marye. M gon ti sè vrèman, si m t ap bay li, m t ap gentan bay li, men se pa tèt mwen m ta pou m ta vin ofri pito. Men m poko marye non. Ou poko marye epi w te vin pran pren la? Sa w ta pral fè avè l? Ok. Ou gen 7 jou devan w. Pou w marye, pa bezwen konn kòman w pral fè l. Pou w degaje w, pou w renmen, pou w marye, e 7 jou a pa dwe rive. Te byen bezwen yon moun jis pou mwen marye pase m santi ke avèw m ka gon pi bon vi paske m bezwen yon fi pou mwen marye e pa bagay ou pral viv nan plas sa yo bon m pa konnen kòman wap pran sa pase yeswa m fon rèv. M pa konnen si se panse m ap panse avèk sa twòp. M wè se mwen k ap antre yon bag nan dwèt ou. Kidonk, e. Kisa? Wi, sè Lova. Jan w wè m di w lan se konsa. M pa konnen si se panse m ap panse a sa, sa tèlman ap domine panse m pa wè kòman pou m di w sa. M annik met tèt mwen sou kabann, yon ti dòmi annik vole m. M gentan wè se nan dwèt Lova m ap antre yon bag. Ok, m pa gen pwoblèm non ak sa w di a. Li t ap byen bon vrèman si ke mwen ta marye paske m ap viv nan kay avèk yon timoun. Desten kwaze. Wi, desten kwaze. Lafanmi kòman nou ye? Mwen salye nou. Se avèk anpil plezi mwen antre lakay nou. Se aktè pa nou an, Jay. Guys, Desten Kwaze. Se yon nouvo feyton k ap difize sou chanèl pa m nan, Aktè Chéri. Wi, mwen konnen nou. Mwen konnen nou pral di m kòmanse m pa janm fini. Se pa sa ke l ye. Gen anpil difikilte, men mwen pwomèt nou. Desten Kwaze, wi, Desten Kwaze. Se yon feyton l ap kòmanse e l ap fini. E pa vle nou konn pa vle pa fini yon pwojè. Men pafwa, nou tèlman jwenn difikilte avèk jan peyi sa ye a, sa vin fè ke nou pa ka fini pwojè. Men li pa nan plan nou. Se pa sa ke nou te reve pou n kòmanse pou n pa fini. Men desten kwaze, ou mèt kwè m sou sa. Desten kwaze tout bon vre. Ann swiv yon ti bagay ansanm avè m. Alò, tande non. Mesye Fritz ap pase kote w. W ap siyen pou li, pou mwen, yon chèk 100 000 dola. Papa m di w m pap marye! Esther! Sèlman Wally, hein? Ou antre nan lakou m, ou ansent pitit fi mwen, w ap pran pòz levanjil ou, hein? W ap pran pòz fo levanjil ou, Wally, ou wè jan w lèd Wally, w ap marye konsa. M ansent. Kisa? Ou ansent? Mezanmi, e pa avan yè la misye kretyen li. Misye kretyen, depi kòmsi on moun kòmsi gen plizyè moun, li nan kont ansanm avèl, men kounya, men kounya la se antre banm pas. M ansent Wally. Ou ansent? Alo Wally. M pa bezwen konn si w anfòm tande non. M pap ba w 3 M paske w pap ka mawon. Se swa w mouri oubyen w marye. Se yon chwa difisil, ak kiyès pou m marye?